lan gon viris ki se kowona. Pou l geri l pa gen losyon. Li danjere, l fè gwo dega. Zanmi m fè atansyon. Li pa konn koulè, ni pa konn eta. Fò ou pran prekosyon. Li ka fè w soufri e mennen w nan trepa. Li pa fè eksepsyon. Si m gen lafyèv epi m ap touse. Mwen gen tèt fè mal epi m gripe. Bonswa nèg Kazal. Andrezo 2017. Chita non papa. Konnen fò n respekte distans sosyal la, se 1 mèt 50. Se sa. Kòman nèg ap bouje sou katye a la? Bon, Andrezo mwen anfòm wi. Nèg ap kenbe sou katye a. Ok, ok. Mwen rekonèt ou kòm yon pèsonaj piblik. Monchè, gen yon maladi k ap fè raj dan lemond ki se kowonaviris. Ok, ok. Mwen pase la pou al ede m sansibilize moun yo sou katye a. A bon, Andrezo sa w di m nan la, se plis ke enpòtan. San pèdi tan, mwen menm mwen pral kòmanse travay la nan bouk lan. M ap pase nan baz yo sitou, paske m santi mwen menm etanke yon sitwayen, mwen konsène nan sa tou. Ok, mèsi. M pa rete non bòs. Ebyen, ale non Andrezo. Mesye, ban m ban nou blag. Misye kòmanse ay la, wi Kasko. Avan yè m asiste yon aksidan. Pandan m ap desann sou wout kote machin moto pase a, mesye. A ban m pran yon bagay, ban m pran yon bagay. Patnè, gon ti papa dap ki fè yon aksidan, mesye tonbe 6 wou anlè. 6 wou anlè? Konbyen moun ki mouri? Bagay serye, 6 apèl mwa patnè. Ou tande w ap ba nou manti. Kasko, gade yon ou la di, oh shit. Ou di? Sa n ap fè? Sa n ap fè? Sa w fè ou di? Gade bagay. Se pitit. M pa lò m di w pawòl. Oh, se kwa sa? Ti gason sa menm pa janm pa sou ap vin vare sou moun. Mare, mare. Misye di pèg men. Mete a m bwè pase tout jou. Bagay la gen gou poul mesye. Jodi a misye. Gen la mesye, gen la. Ey, pa ban mwen. Misye mouri yo pral met mwen machwè. Mesye, sa ka fè m tou leta. Poukisa w mete l? Reti talè, reti nan figi w pou di poukisa. Met a fè m tou leta. Poukisa w mete l? Pou leta met a fè m. Ou pa sanble yon bourik. Sa sanble la menm. Misye genlè mouri menn. Ou pa pran bagay? Ou pa rann ou mete pou rann tèl ou la? Menm kounya e kach nen m mete pou leta. Pou leta, pou leta, pou leta rete ou mete w bagay la. Ou ta met bagay nan figi w la menm. Ah mesye pou leta. E sa k pase la hein? Ah, on ti spectacle la k pase. E pa nèg yo parèy. Sè nou la, atansyon, atansyon. Petèt oparavan m te ka distrè ansanm avè nou, men kounya fas avèk kowonaviris lan, m oblije limite m kote k gen foul. Ala granmoun ou ye tou menn. Sa k rele kowonaviris la? Ekoute mesye, fò n pa inyore l. Kowona li bèl e byen egziste. Sa k manman l? E pa yon moun? Deja li fè anpil dega Ozetazini, li fè dega ann Itali, e sitou Lachin. E se la menm li pran nesans. Gade la, Lachin. Ekoute mesye, nou pa pale nan domèn fwi an, n ap pale nan domèn peyi. Lachin se yon peyi menm. Ekoute mesye, pou w pa pran viris sa, gen de mezi de prekosyon ke w dwe aplike. An kilomèt ou anbyen an santimèt? Tankou lave men w, respekte distans sosyal yo, ki se 1 mèt 50, e evite kote ki gen gwo foul, pa bo, pa bay akoulè, Mwen pa sèlman pase pou m dyaloge avè nou, pou m di nou men kisa k kowona. Tankou misye k ap bourik. Mwen pòte kèk ti materyèl pou nou ki kapab ede nou. Nou byen grangou la, depi maten n ap fè sa, nou poko manje. Sa m pote a, se pa bagay pou manje, men se jis yon pwoteksyon. An pou n mare je nou. Nou ka itilize sa. Si kote n ap pran nou prale. Anben, mèsi anpil. Kòman m mete l? Mete l la konsa? Nan je m? Mèsi, mèsi. Kote m mete l? Mesye, se te yon plezi wi. M espere nou pwoteje tèt nou. N ap mete l menm jan avè m. Anben, mèsi anpil. Konsa? Ou kapab lave l, ou remete l. Konsa, nou p ap pran, nou p ap bay. Misye bò lakay mwen li ye mesye, m ap tou al avè l. Tou kraze baz. Pa pran, m p ap bay. M ap lave men mwen. M ap mete mas mwen. Pou m pa kontamine. Pa pran, m p ap bay. M ap ret lakay mwen. M p ap ka pran lanmen. Yo konn di mache chèche, pa dòmi san soupe, soupe, oh. Kounya mache chèche, pa dòmi san touse. Oh bon jan dat m pa wè w. Pèp ayisyen, kowonaviris bèl e byen egziste. Ann swiv prensip ministè sante piblik yo, pa pase men nan zye w, pa pase men nan bouch ou, pa pase men nan nen w. Epitou ansanm nou ka kwape kowonaviris. Lave men w, lave men w. Ret lakay ou. Pa bay pèsonn lanmen. Ret lakay.